Hi YouTube, salut tout moun, jodi a nou sou chanèl Masha Emma y Franco pou yon lòt videyo. M ap di mèsi a chak grenn moun ki deja abòne avèk chanèl la, yo menm ki poko fè sa m ap mande abòne. Jodi a nou p ap wè bo tèt mwen, m ap jis montre nou kisa mwen ap fè. Videyo jodi a, mwen pral montre nou kòman mwen menm mwen fè yon bon pica pollo lakay. Ok, jan nou remake a, nou wè vyann nan deja nan kivèt lan. Kounye a m ap koupe sitwon jis pou mwen ka lave vyann nan. Mwen menm lè m ap lave vyann mwen toujou lave l ansanm avèk sitwon an. Jan nou ka wè la, sa se sèl lan mwen ap ajoute sou vyann nan jis pou mwen ka ale lave l. Ok. Kounye a la m ap bwase vyann nan, m ap bwase l, m ap pire sitwon ladan l jis pou sitwon ka antre andan l. Li bon lè n ap lave vyann pou nou bat pou sitwon ka antre ladan jis pou vyann nan ka gen bon gou. Paske lè yon asid antre nan vyann nan, sa pèmèt vyann nan gen bon gou. Ok, sa n ap gade la, m ap retire tout sa k pa bon nan vyann yo. M ap retire tout sa k pa bon ladan yo. Ok, jan nou ka wè la, m ap byen pase sitwon an. Fòk nou byen sizonnen vyann nan. Ok, sa se yon pe grès m ap retire, mwen pa renmen kite grès poul yo ladan, ok. Mwen jis koupe yo jis pou mwen ka retire yo. Jan nou ka wè la, vyann nan deja byen chanje koulè. Mwen pral fè yon ti kite l nan asid lan, apre sa pou mwen ka vin lave l. Li byen bon lè n ap lave vyann nou fè l fè yon ti tranpe nan sèl a sitwon, jis pou vyann nan ka gen bon gou lè asid la antre ladan. Ou wè sa m di w lan? Ok, kounye a la mwen retounen ladan. M ap pase sitwon sou li ankò. Ya, ou wè kouman vyann nan chanje koulè? Vyann nan byen bèl. Kounye a mwen ouvri dlo an, kounye a mwen ka lave vyann nan. Ya, kounye a la m ap pase sitwon nan gan an, jis pou pa gen san vyann nan. Kounye a la m ap pran yon lòt ti kivèt pou mwen ka mete vyann nan lè mwen fin lave l. Fòk nou toujou pase sitwon lè n ap lave vyann nan. Ya, wè kòman vyann nan vrèman bèl. Ya, vrèman bèl. Paske sitwon an byen antre ladan ansanm avèk sèl lan. Li pa menm koulè jan l te ye a. Ya, m ap lave l. Jan nou ka wè la, vyann nan gentan fin lave. Kounye a la, mwen pral chode l. Mwen te mete yon dlo bouyi. Sa mwen te mete nan dlo a, pèsi ansanm avèk pwawo. Kounye a, mwen vide l sou vyann nan. Li toujou bon lè n ap mete dlo cho pou nou mete pwawo ansanm avèk pèsi nan dlo a. Ok. Kounye a, m pral vire vyann nan. Fòk mwen si ke tout, yo tout jwenn dlo cho. Kounye a la, pou m ka koule l, jis pou mwen ka ale ajoute epis ladan. Jan nou ka wè la, mwen gentan fin jete dlo a. Kounye a, premye bagay mwen pral mete, jan nou ka wè la, sa se yon bokal epis. Mwen toujou blende. Pou lè mwen ap fè manje, se pa chak jou pou m ap pile epis, ok. Mwen ajoute epis lan sou vyann nan. Mwen pa met anpil, menm jan n ap gade la, li pa anpil. Ok, paske anpil epis pa bon. Jan nou ka gade la, sa se yon sazon likid. M ap mete sou li. Mwen pa met anpil. Men si nou wè l konsa, li pa anpil, ok? Ok, kounye a mwen bouche l. Kounye a la, mwen pral ajoute yon ti poud adobo. Adobo, mwen renmen l anpil. Mwen pa met anpil paske poud adobo gen sèl ladan. Mwen pa met anpil. Kounye a la, mwen pral ajoute sa yon sòs anglèz. Mwen mete, mwen renmen mete l lè m ap fè vyann, mwen mete sòs anglèz. Ok. Kounya la, mwen pral ajoute yon ti sasonn. Sa se sasonn an poud. Mwen itilize l paske mwen menm lè m ap fè manje, mwen pa itilize Maggi. Si nou wè m pa met Maggi, se sèlman sa yo mwen itilize. Kounya mwen pral met yon ti poud pwav ladan. Mwen renmen poud pwav anpil. Mwen mete, mwen pa mete anpil. Ok, kounya la mwen pral ajoute yon ti tabasko, men tabasko sa pa pike. Li jis gen yon bon gou, mwen jis mete l ladan. Sa pa tabasko ki pike an. Ya, kounya mwen mete l ladan. Apre sa, kounya la mwen pral ajoute yon ti vinèg. Sa nou wè la se vinèg. Mwen p ap met anpil paske nan epis lan, lè m ap blende epis, mwen toujou blende l ak vinèg avèk lwil. Mwen pa met anpil jis pou vyann nan pa gen twòp asid. Kounya la mwen pral brase vyann nan pou tout ka jwenn. Mwen pa brase vyann nan a men, mwen jis itilize yon louch. Jan n ap gade la, nou wè vyann nan gentan fin byen marinen. Kounya la, mwen pral ajoute 3 ti grenn piman zwazo mwen genyen. M ap lave l kounya pou m ka koupe l, mwen mete sou vyann nan jis pou vyann nan ka cho. Lè n ap manje vyann nan, lè gen bon piman pou n fè, oh, sis. Ya, mwen renmen mete bon ti piman lè m ap fè vyann, ok? Kounya la, m ap koupe piman. Yo pa twò pike. Mwen pa di mwen piman zwazo sa pa pike paske m itilize l. Dèfwa mwen wè pa twò pike. Mwen pa konn sa k pase. Mwen, sa k fè mwen jis itilize 3 mwen ladan. Ok. Kounya la mwen pral brase l. Apre sa, avan m brase l, mwen genyen yon poud a safran. Se li ki pral pèmèt vyann nan gen bon koulè lè w ap fri l. Kounya m ap vide sou vyann nan. M ap vide l kounya pou m ka brase l, pou m fè yo tout jwenn. Ok, jan nou ka wè la, se brase m ap brase l. Ya. Mwen brase l e mwen wè l manke, kounya mwen pral ajoute yon lòt ladan. Yon lòt safran, kounya mwen debouche l, mwen vide l sou li jis pou tout ka jwenn e pou tout koulè a byen sòti lè mwen fri l. Jan nou ka wè la, se brase m ap brase l. Ya, mwen vide sa k te rete a. Kounya la, mwen brase l. Brase l jis pou tout ka jwenn, pou yon pe pa jwenn, pou yon pe jwenn. Nou sipoze byen brase l. Yeah, wow. Vyann nan vrèman bon. E m ap espere nou renmen l. Pou nou di m li vrèman gou. Paske se pou nou m ap fè l, ok? Ok, jan nou remake la, tout gentan fin jwenn. Yeah, nou wè kòman vyann nan vrèman bèl. Wow! Vrèman bon. Vrèman bon e l vrèman bèl tou. Paske m gentan konnen ke l ap bon. Depi jan w marine vyann nan, w ap deja konnen li bon. Jan nou remake la, sa se yon farin ki nan yon asyèt. Pou mwen ka pase vyann nan, kounya la, m ap ajoute yon ti poud pwav nan farin nan. Li vrèman bon lè w ap fè pica pollo pou mete yon ti poud pwav nan farin nan. Kounya mwen brase jis pou tout ka jwenn. Pou mwen ka pase poul lan nan farin nan. Kounya la, mwen pral pase. Wow! Poul la vrèman bèl. Ya, fò n remake toulede bò yo jwenn farin, jis pou nou ka fri yo. Ya. Mwen te mete yon lwil cho sou dife a, jis pou mete. Lè n ap fè met lwil lan, piga nou met twòp dife anba. Dekwa nou konnen vyann nan pa bouyi, lè m ap fè pica pollo, mwen pa bouyi vyann nan. Men lwil lan, piga l twò cho e piga l twò frèt. Kounya la, mwen ajoute poul lan ladan. Jan nou ka wè la, poul la fri, mwen ajoute de mòso ladan. Ok, mwen ajoute de mòso ladan. Paske li pa gen twòp espas pou mwen ka mete lòt lan ladan. Jan nou ka remake la, vyann nan ap byen fri. Mwen pral montre nou, mwen pral vire lòt bò a pou mwen ka montre nou kijan li sòti, kijan li vrèman, vrèman, vrèman sòti byen. Jan nou ka remake la, nou wè li gentan chanje koulè. Kounye a la mwen pral vire l pou m ka montre nou kòman li sòti nòmal. Waw! Sa nou panse? Sòti nòmal, nòmal, nòmal. Ya. E sa fè li bon lè n ap fè pica pollo, nou mete poud safran ladan jis pou li ka sòti konsa. Ya. Jan nou remake la, vyann nan gentan fin bon. Se konsa mwen prezante nou li ansanm avèk yon ti bannann peze, yon ti pikliz. Pikliz la mwen te fè l ansanm avèk vyolèt. M ap di mèsi a chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la. W a di mwen kisa w panse, lage yon kòmantè.